pou epouz ou e viv avèk li selon lalwa Bondye? Wi, pastè. Wi, pastè. Vwa misye fò. Misye byen balanje. M felisite l. Aplodi l pou mwen. Aplodi l pou mwen. Depi nan premye wi a, misye ban m yon bon wi. Ok. Frè Emilio, èske w vle cheri l, dodo l, karese l? Jodi a li jèn, li kokèt, li bèl. Èske anpil? Anpil. Se di anpil. Li jèn jan li, jèn jan li. Èske w vle onore l nan tout tan? Èske w onore l nan tout tan? Wi, pas. Wi, pas. Li di wi, pas. Èske w vle renmen l? W ap reponn aprè m, youn aprè lòt. Èske w vle renmen l? Wi, pas. Cheri l. Wi, pas. Onore l. Wi, pas. Karese l. Wi, pastè. Chouchoute l. Wi, pastè. Li byen konn di wi. Fè repetisyon pou l di wi, pa vre? Fè repetisyon pou l di wi. Menm lè sa bon. Wi, pas. Frè Emilio, si w ta gade Jodi a li trè bèl, e pa vre? Ou sot di li bèl anpil, e pa vre? Anpil, anpil, pas. Si w, jodi a tout dan l avè l. Si w ta gade dan an kòmanse rache, tete a kòmanse fin tonbe nèt. Kanmenm m ap ret avè l, pas. L ap ret avè l, l ap ret avè l, pas. Li pa kite m fini non, l ap ret avè l. Aplodi l pou mwen, aplodi l pou mwen. Frè Emilio, si w ta gade, yon zanmi vin di w li te wè madanm ou nan yon lye. Epi li vin di w li te wè l soti nan yon kay. Egzanp. Egzanp m bay. Ki reyaksyon w? M ap ret tann pastè, m p ap kwè san ke pa gen kòvèsasyon. Ou p ap kwè? Ok. Jodi a frè Emilio, isi a se kesyon nou poze. Anpil pas. Si w ta gade, epi manje a te gen pou l pare a 5 è. Epi w sot travay, tout 6 è, 7 è, manje a poko prè. Ki reyaksyon w? M ap pale avè l pas m ap di ki sa ki pwoblèm ki genyen, kisa k ap fèt. Kisa k ap fèt? Isi a se kesyon nou poze. Anpil pas. Frè Emilio, si w ta gade madanm nan ap fè manje, timoun nan ap kriye, epi nan kosina a, poukò l ki reyaksyon w? M ap pran timoun nan. W ap pran timoun nan? Wi. Ok, ok. L ap pran timoun nan. Yes, se byen. Frè Emilio, si madanm nan malad, li pa ka travay, li pa ka fè anyen, ki reyaksyon w, frè Emilio? Monchè, m ap fè tout travay m ka fè. Tout travay? Ou ka bay yon egzanp? Ou ka bay yon egzanp? Egzanp? Wi. Bon, egzanp m ka bay, travay, si mwen m fè kòmès lan, ede m. Amèn, amèn. Aplodi l pou mwen silvouplè. Aplodi l. Ok. Souvan fwa frè Emilio, madanm li ap fè manje, mesye a di wè l twò chèch, li pa ka lave veso. Non, men se pa bagay mwen renmen fè, pas. Li renmen fè. M pa kite sou kòt. Èske tout mesye ki la tande? Bondye beni nou. Nou pa renmen lave veso? Wi, paske nou renmen lòt. E ke Bondye tande w, ke sanksyone pawòl ou aprè midi a. Anpil, anpil, pas. Gade l. Lè l t ap pale a, m wè l gade w byen, e pa vre? Byen gade l. Sè Camille, se pa sote, e pa sote. Bon, se sote. Sè Camille, èske w vle pran frè Emilio pou mari w e viv avèk li selon lalwa Bondye? Li pa pale lan, wi, wi, kenbe mikwo a pou li, frè. Wi, pastè. Ou pè? Wi, pastè. Pastè, ou konnen li t ap travay anpil. E frè, sè Camille, èske w vle obeyi frè Emilio? Wi, pastè. Èske w vle sèvi l, renmen l, onore l nan tout tan, epi renonse avèk tout lòt gason ki egziste? Wi, pastè. Wi, pastè. Pwen sa a, m renmen di l a de. Li di wi, pastè. Prete l mikwo a pou mwen. Èske w vle renonse ak tout lòt fanm ki egziste? Wi, pastè. Wi, pastè. Paske lè m rive nan pwen sa yo, yo sansib. Ou mèt ba li mikwo a. Li di, wi, pastè. Èske legliz la tande? Èske ou vle atache avèk frè Emilio sèl? Wi, pastè. Wi, pastè. Jiskaske lanmò separe? Wi, pastè. Si w ta gade likitasyon an pa rive nan kay la bonè, epi frè Emilio vini, li pa bay likitasyon an, epi pa domen konbyen kòb li touche, kòman w konprann li? M toujou konnen. Li di toujou konnen. Aplodi l pou mwen. Aplodi l pou mwen. Papa, bagay sa bay pwoblèm nan fwaye yo la wi. La pou n rezoud sa la jodi a la men. Medam yo kontan. Se pa vre? Sè Camille. Si w ta gade frè Emilio, on zanmi w, bon zanmi l vin di, Sè Camille, mwen wè frè Emilio on kote, monchè m vin di w sa, pa di l se mwen k di w sa non. Ki reyaksyon w? Li pa kiyès m ye, m p ap pran ladan l, epi li mèt ale, li konn kiyès m ye. Menm si yo te di m pa pran nan sa yo di a. Menm si yo te di m pa pran nan sa yo di a. Aplodi l pou mwen silvouplè. M pa tande. Isi a gen moun n ap kòmanse fè aplodi menm si e vizitè pou kò yo depi yo pa aplodi. Wi sè Emilio. Se byen? Si w ta gade epi frè Emilio Ti kòb la nan pòch li, li voye l ba papa, manman. E kesyon m vin poze mwen menm. Amèn. Fò l voye, se yo k te fè l. Ke Bondye tande w, li sanksyone angajman nou vin pran aprè midi a. Ke Bondye beni nou. Nou mèt chita, n ap wè toutalè si Papa Bondye prete nou lavi. Amèn.